Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Li se yon edisyon espesyal. Se toujou yon plezi pou ke nou kapab sèvi w. Etan done mwen se jounalis komin Pòdepè, n ap toujou jwenn videyo sou komin nan, avèk tout seksyon kominal ki fè pati de komin nan. San n pa bliye pa ajoute pou nou, oswa ann raple nou sa, ke komin sa genyen 5 seksyon kominal. 5 seksyon kominal sa yo, se Boden, se Poulen Lakòn, Mawotyè, Badèmoustik, epi Obè. Jodi an la, nou nan Obè. Se Obè nou pral prezante nou. N ap pral prezante nou kèk aktivite ki genyen yo nan Obè aktyèlman. E pa egzanp, nou genyen lise an, teren an, nou genyen yon jèmoplas ke prezidan, ansyen prezidan e Jovenel Moïse, son ekselans Jovenel Moïse, te fè pou Nòdwès. Nou pral pale nou de sa. Dabò, ann fè yon koudèy sou wout nasyonal la, ke nou kapab remake, menm si ke gen anpil ti kay, ti mezonèt ki gen nan zòn nan, wout nasyonal la li menm, li leve zòn nan. Li leve zòn nan, w ap remake kòman la vrèman bèl, ou konprann. E depi yon kote gen wout, san manti la, san manti pa ladann, e depi gen wout, gen limyè, kwè m si w vle, li pa ka pa bèl. Nou manke limyè sèlman. Antoulèka, nou kapab remake wout nasyonal la la, e trafik ki gen sou li, se youn nan pi bèl kado ke prezidan Jovenel Moïse te kapab fè nou. E nou kapab gade. Se ki a trè a lise an, nou wè pòt li fèmen. Pandan se tan, Pòdepè, majorite lekòl deja ouvri pòt yo. E daprè kèk moun nan zòn nan, randevou kase pou lendi. E m panse apati de lendi, tout lekòl nèt ap fonksyone trè byen nan depatman an. Paske e Pòdepè li menm, tout lekòl ki koni yo, ke moun kab konnen, tout gentan ouvri pòt yo, e sesi chaje elèv ki ale lekòl. E sa n ap gade a la, sa se teren Obè la. Sa se teren Obè la, se kote anpil nèg Pòdepè, bon jan foutbolè ki te gen Pòdepè yo, pa ka di ke yo pa konn la. E lontan, e bon, mwen gen kèk moun pandan ke m sou wout nasyonal la, nou pral moute, n ap pral wè sa. E ki ap fè ti spò toujou, ki granm maten leve, soti depi Pòdepè, gen moun ki zòn soti jous Sen-Lwi-di-Nò, e ap kouri pou fè spò epi vin jwe foutbòl Obè. Se te konsa l te konn ye dan le tan. Se kouri, fè spò, vin jwe foutbòl sou teren sa. Teren Obè a. Osinon, yo konn moute nan kaskad nan, e nan Chansòl, al benyen, epi menm speed la ankò pou tounen nan vil la. Medam e mesye, se te vrèman enteresan. E si n ap gade de lwen la, nou kapab wè yon sòt de griyaj. Men, m sot mande otorizasyon pou ke yo ban m yon vi de anndan. Malerezman, nèg yo di m non. E responsab yo pa ba yo otorizasyon pou ke yo filme anndan. Ok. Espas sa ke n ap gade an la, se yon sant de germoplasme et de propagation végétale. Se te prezidan Jovenel ki te ba nou l. Yo inogire l le 25 septanm 2020 ki sot pase an la. Ann di ke se yon andwa kote ke yo fè plant, yo fè kado plant, ann di ke yo fè elvaj plant lan. E, pa egzanp, ann pran kèk egzanp non. Gen labapen, kakawo, yon seri de bagay konsa. Yo fè plant yo, e ke ou menm, depi ke ou bezwen al plante yo, ou al nan agrikilti, ou fè fich, kantite ou bezwen, se 500 plant ou bezwen, ou vin la, yo fè w kado l gratis. Se te sa, se te le but. Epi, jodi an la, pandan n ap pase nan zòn nan, lòske n ap pale avèk kèk responsab anndan, kèk sekirite ki andedan tou, E y ap fè nou konnen ke la vin tèlman pa gen atansyon, menm agwonòm ki t ap travay anndan an prèske pa stab. E pifò repliye lakay yo, genyen ki soti byen lwen, tankou Jakmèl, lòt kote, ki oblije bay vag paske yo pa jwenn atansyon Leta. E menm netwayaj yo, se nèg ki nan zòn nan, etan done se yo menm yo mete kòm sekirite anndan an, yo oblije, kòm se sa yo genyen, yo oblije toujou ap netwaye l. Men se benevola. Lòt bagay ke m te eseye mande yo, èske yo kapab pale nan mikwo Rezo Nòdwès? Yo di nou non. E yo pa ba otorizasyon, sa pi rèd. E menm imaj, yo pa dakò nou pran. E ann di ke malerezman, yo pa dakò nou pran kèk, men nou eseye gade pou nou wè si nou ka ba yon kamera kache. Nou pran kèk imaj pou nou kanmenm, pou nou ka omwen gen yon ide de kòman yo fè elvaj plant yo. E nou kapab di sekirite an li menm, li rakonte nou, yo konn dwe yo plis pase 10 mwa, epi malerezman, lè yo resi touche a, se yon grenn chèk yo jwenn. Yon grenn chèk ki prèske pa ka regle anyen pou yo. Yo pote plent plizyè fwa oprè de gouvènman an, malerezman, yo pa janm jwenn rezilta. Èske tout travay sa a ke prezidan Jovenel te ban nou an ap redui an sann? Osinon, chèf leta li menm l ap pran responsab, an di chèf gouvènman an ap pran responsablite l. Bon, sa li menm nou pa konnen. Etan done Jovenel Moïse, prezidan, fè majorite vi li la, li te gen biznis nan zòn sa, li te gen kay nan zòn sa. E wout sa ke n ap gade an la, sa se wout pou fè pou ale nan biznis kote li te konn vann dlo avèk kay li. E yo pa ban nou otorizasyon pou nou rive la, nou te gentan mande yo di yo pa dakò ke nou filme. Bon, jiska prezan nou pa konnen pou kisa, e men kanmenm, sa se wout pou ale e nan biznis prezidan, e ap vann dlo, yon seri de bagay konsa. Epi, m ap lese nou enjoy ansanm avèk mwen wout nasyonal la, e ki vrèman enteresan. E jodi a la, nou t ap prezante nou Obè, ki se youn nan seksyon kominal komin Pòdepè. Se te zanmi w, Louis Marc Arthur pou Rezo Nòdwès.